M ap remèsye tout moun k ap gade videyo sa a ki konsène yon nouvo plan pou rebati Ayiti. N ap fè yon brèf rezime plan an nan 10 videyo k ap dire mwens ke 10 minit chak. Ap gen anpil ti detou nan videyo yo, anpil ti rale mennen vini. Se sa k fè n ap ankouraje nou gade chak videyo yo ak anpil atansyon pou plan an ka fè plis sans pou nou. Mwen garanti nou, aprè nou fin gade tout videyo yo, n ap gen yon lòt van despwa k ap soufle nan kè nou pou Ayiti, paske n ap konnen egzakteman kòman pou nou imedyatman restore souverènte peyi a, kòman pou nou chanje direksyon peyi a etap pa etap ak pwòp mwayen pa nou, ak kòman pou nou chanje vye sistèm sa e etabli yon lòt sistèm nan peyi a brèf san dèle pou n ka pran kontwòl desten nou an men. Donk, jis gade tout 10 videyo ak anpil atansyon, epi w ap rapidman reyalize ke nou p ap reve. Pou kòmanse, nou vle rafrechi memwa nou sou diferans ki genyen ant Leta peyi a ak gouvènman peyi a. Se de bagay diferan, malerezman, fò souvan, nou toujou konfonn yo. Ki koz nou toujou ap mal apwoche pwoblèm peyi a e ki anpeche nou jwenn solisyon konvenab pou n rezoud pwoblèm nou yo. Ann pran yon egzanp trè senp pou n pi byen eksplike diferans lan. Leta peyi a se kouwè yon gwo bis k ap transpòte moun de Pòtoprens a Okap. E gouvènman peyi a se chofè bis la ak travayè yo k ap kondwi bis la a destinasyon l. Donk, pou chofè a mennen moun yo an byen, fòk bis la ka fonksyone byen. Si bis la an pàn transmisyon pa egzanp, li p ap ka fè yon pa. Nan ka sa a, chanje chofè p ap fè okenn diferans paske toutotan pàn transmisyon an pa leve, bis la p ap ka fonksyone byen. Se menm jan tou pou peyi a. Chanje gouvènman p ap fè okenn diferans. Peyi a ap toujou bloke toutotan nou pa refòme Leta pou peyi a ka dirije an byen. Eleksyon nan kondisyon aktyèl peyi a pou chanje gouvènman ap fè plis mal ke byen paske pa gen okenn dirijan onèt ki ka dirije peyi a an byen ak yon Leta disfonksyonèl konsa kòm leta aktyèl peyi a. Pwovèb la di, yon pwoblèm idantifye se yon pwoblèm a mwatye rezoud. Ebyen, nou fèk idantifye youn nan fondamantal pwoblèm peyi a ansanm. Pa bliye, si bis la an pàn transmisyon, li p ap ka travay byen. Se menm jan tou, si Leta peyi a pa fonksyonèl, peyi a p ap kab dirije an byen. Nou pral vini avèk yon seri de pwopozisyon reyèl, pratik e konvenab pou rezoud pwoblèm Leta peyi a yon fwa pou tout. Priyorite nou, se refòme Leta peyi a pou l ka vin fonksyone an byen, e sa sipoze premye pa nan chemen pou rekonstwi peyi a. Depi Leta peyi a ap byen mache, tout enstitisyon yo ap fonksyone trè byen, peyi a ap ka dirije an byen tou san pwoblèm. Sitiyasyon peyi a pa osi grav, osi dezespere ke sa. Depi nou gen yon plan ak yon metodik apwoch pou n rezoud pwoblèm yo, n ap ka rapidman chanje direksyon peyi a. Men pou sa fèt, fòk chak Ayisyen dispoze priyorize byennèt peyi a sou enterè pèsonèl yo pou rekonstriksyon Leta peyi a ka vin yon reyalite. Pou bis la retounen mache an byen, fòk avan tou chofè a konfye bis la ak yon mekanisyen kalifye pou leve pàn transmisyon an. Se menm jan tou, pou peyi a ka vin fonksyone byen, fòk politisyen yo konfye peyi a ak yon gouvènman tranzisyon k ap gen yon spesifik fèy de wout pou refòme Leta peyi a, pou mete tout enstitisyon Leta yo an mach e sitou pou mete yon konsèy elektoral pèmanan an plas avan eleksyon lib e onèt ak patisipasyon tout pèp la ka òganize pou remèt nouvo gouvènman peyi a yon Leta k ap fonksyone nòmalman. An reyalite, Ayiti se kouwè yon gwo kay an chanmòt 25 etaj ki gen yon fondasyon pou sèlman 3 etaj. Aprè yon tan, kay la kòmanse ap panche yon bò epi moun yo pran detwa gwo poto pou kore kay la. Malerezman, touswit aprè yon ti tan, moun yo rekòmanse ap ajoute etaj sou kay la detanzantan. Kisa nou panse k ap finalman rive? Definitivman, kay la ap fini pa tonbe kanmenm. Moun yo gen de chwa. Yo ka kontinye rete nan kay la pou jiskaske l tonbe sou yo, nan ka sa anpil moun ka pèdi vi yo mal, oubyen yo ka deside kraze kay la pou yo rebati yon lòt fondasyon solid ki ka sipòte 50 etaj pou pi piti, menm si yo sèlman gen mwayen pou bati 10 etaj pou kounye a. Detanzantan, y a ajoute lòt etaj pou jiskaske yo fin bati rès kay la. Nan ka sa, l ap enkonvenyan pou moun yo se vre, men vi yo tout ap epanye, epi sa k pi enpòtan, moun yo p ap janm dòmi ak kè sote ankò. Ebyen se egzakteman sitiyasyon aktyèl peyi a jodi a. Si nou kontinye ap vanse nan menm direksyon an, nou tout ap fini pa peri. Kòm nou ka konstate deja jounen jodi a, lavi prèske enposib pou tout moun nan peyi a ak nan anpil peyi etranje. Vi nou an danje prèske tout kote nou pase e n ap pran anpil imilyasyon. Pa bliye, antanke pitit pitit Desalin, gen anpil je ki fikse sou nou. Donk, li lè li tan pou n leve kanpe ak tout diyite nou pou n pran desten nou an men pou n ka chanje direksyon peyi a. Kesyon an se kijan pou n rebati yon fondasyon solid pou peyi a. Fòk mwen di nou an pasan ke nou se yon gwoup Ayisyen konsène k ap viv Orlando, Florida, ki bouke ret tann, ki bouke espere ke dirijan yo nan peyi a ap amelyore vi pèp la. Malerezman, se pi mal n ap vin pi mal de jou an jou. Donk, nou finalman deside pote kontribisyon pa nou pou kontribye nan chanjman direksyon peyi a. Nou pa gen okenn anbisyon politik, nou pa politisyen e nou pa afilye ak okenn pati politik. Pwopozisyon nou an se yon plan nasyonal deta pou rebati peyi a ki diferan de yon plan politik. Ayiti avan tou. Kèlkeswa ideyoloji politik nou, ran sosyal nou, ann mete tout diferans nou yo akote pou n met tèt ansanm pou n ka rale Ayiti soti nan tou san fon sa a. Donk, nou espere kolaborasyon tout konpatriyòt ki ta renmen peyi a debloke. Mwen se sekretè gwoup la, non mwen se enjenyè Rigaud Colin, imèl mwen se rcolin 2001 a komèsyal aol pwen kòm, telefòn mwen se 407 969 17 44, se menm nimewo a pou WhatsApp tou. Nan pwochen videyo a, nou pral kontan wè kòman pou n demantle pak an pak vye sistèm kriminèl sa epi pou n ranplase l ak yon nouvo sistèm k ap pèmèt nou repran posesyon souverènte peyi a ak kontwòl destine nou san bri san kont. Li trè enpòtan pou n gade chak videyo yo ak anpil atansyon. Annatandan, tape Plan pou rebati Ayiti sou YouTube, n ap ka jwenn tout 10 videyo yo. Pataje yo ak tout moun. Merci beaucoup.